segondè, ou m pa menm di inivèsite menm, ou ta ba l pote non, ou pa fè anyen. Ou vòlè tout kòb la, epi sa k pi wont la, se menm moun sa yo, yo bezwen pale sou CNN, yo bezwen pale sou Fox News, yo bezwen sou tout gwo tele entènasyonal pou yo montre ke se yo menm ki se modèl ayisyen, alò kisa w ye? Vòlè w ye. Se kòmsi te gen tè. Mezanmi, koze pa mwen mezanmi. Pou yo ba yon nouvèl, pou yon sèl grenn nèg te fè yon ti tan premye minis, pou vòlè 60 milyon dola. 60 milyon dola wi. Frè ak sè m yo, se kòb. Ou wè si m lonje yon kòb konsa ba w la, m di w kontwole 10 milyon san w pa twonpe, twonpe, w ap twonpe w pèdi kòb la wi, ou p ap kapab non. Li anpil wi. 60 milyon dola, si w mete l an biyè 100 dola, l ap prèske plen yon bò legliz la wi. An kòb sèlman wi, frè m ak sè m yo. Ou pran tout. E kòmsi, ou wè nòt depatman deta a, li di ke Mesye a, ki mesye? Mesye ki te premye minis la, tout moun konn non l. Li, yo di ke li pran omwen, omwen 60 milyon dola. Mesye Lamothe, Laurent Salvador Lamothe. M ka di sa k gen. Sa k gen m pa ka di. Bon moun nan vòlè l kapab fè l mwen menm m pa ka di l. Li pran 60 milyon dola. Omwen. Frè m ak sè m yo, wè depatman deta. Moun sa yo trè prudan. Paske yo konnen ke lè yo fè manti sou yon moun, moun nan ka rele yo lajistis ki fè yo peye plis ke sa moun nan di a. Anvan moun yo sòti nòt lan, yo pran tan, yo fè dèzane dankèt e de refleksyon. E apre anpil ane ankèt refleksyon, yo sòti nòt, yo di bon, nèg sa tanpri, pa met pye w nan peyi nou ankò, paske ou vòlè pou pi piti 60 milyon dola, ki kote an Ayiti? On peyi pa gen lekòl, pa gen manje. Gade yon ti lapli tonbe konsa, tout moun tonbe nan fatra. N ap viv mal. Menm manje n pa ka manje. Kounye la, a ki konsyans pou pran tout kòb sa? Ou pran tout kòb sa, sa pou fè l? Bon, sa pou fè l? Menm si w ta gen timoun pou voye nan inivèsite, ou pa bezwen 60 milyon dola pou sa, mezanmi. Menm si w ta vle achte yon kay, ou ta vle achte yon kay nan move kondisyon, ou pa bezwen 60 milyon dola. Pou pran tout kòb sa. Alò ke, men kòmsi, vye nou menm la, pitit manman Mari, pou n fè yon ti lekòl ki koute 300 mil dola, se tèt nou kole ansanm pou nou fè l nan 1 an. Alò, lè w pran 60 milyon dola, frè m ak sè m, m ap fè yon kalkil senp. Ou wè si ou di w ap fè yon bon lekòl kounye a nan yon vil ann Ayiti, si w pa sou vòlè, avèk 400 mil dola ameriken l ka fèt. Kounye la, lè w pran 400 mil dola ameriken, lè w si w di w ap fè 100 lekòl nan 100 vil nan peyi Dayiti, l ap koute w 40 milyon dola. Wè ret 20 milyon dola. Nan 20 milyon dola, sa vle di, bon, m fin fè 100 lekòl, m ap fè 30 bèl sant de sante avèk 20 milyon dola, l ap fèt tout kote, frè m ak sè m. Ou pa fè youn. Ou pran tout lajan sa, ou al sere labank, yo di Sendomeng vòlè yon kantite, Sendomeng sezi yon kantite, menm lòt kote, se kòmsi e konsyans ou? E konsyans ou? Kòman ou santi w? Omwen ou ta fè yon ti lekòl, yon ti lekòl nan non manman w, nan non grann ou, nan zòn andeyò, ou ta ba l pot non w, ou ta ba l pote non manman w omwen. Ou ta di sant de sante, ou ta di lekòl primè, lekòl segondè, ou m pa menm di inivèsite menm, ou ta ba l pote non, ou pa fè anyen. Ou vòlè tout kòb la, epi sa k pi wont la, se menm moun sa yo, yo bezwen pale sou CNN, yo bezwen pale sou Fox News, yo bezwen sou tout gwo tele entènasyonal pou yo montre ke se yo menm ki se modèl ayisyen, alò kisa w ye? Vòlè w ye. Fò nou reflechi byen frè m ak sè m yo. Gen de wè gen de silans, gen de lè nou chwazi divize pou n bay moun mwayen pou detwi nou. Se sa pou nou rive kraze a wi. E si jodi n ap fete fèt Sent Trinite, se tèt nou pou n met ansanm. Pa gen okenn rezon pou menm malere, men gade sa wi imaj Leyogàn. Pa gen rezon, men kite yo Patrick, pa gen okenn rezon pou menm malere, mwen menm malere. Nou de a k ap viv nan labou a, nou de a dlo ap pot afè nou ale, nou pa ka di anyen paske nou pa ka woule tèt nou. Se paske dèfwa menm nèg ki vòlè 60 milyon dola omwen an, e pa li sèlman non, se yon non yo bay. Si a kòmsi y ap fè yon kalkil, se plizyè wi ki vòlè tout kòb sa. Kounye a kisa nèg sa fè? Li di bon fò moun sa yo toujou viv nan mizè. Fò yo toujou viv nan fatra. Pou sela, si yo kole tèt yo, li p ap bon pou nou. L'unité dans la diversité au niveau du peuple de Dieu, li p ap bon. Si malere kole tèt yo, y ap vin pwisan menm jan avèk Bondye, li p ap bon. Pou sela, nan kòb mwen vòlè a, si m vòlè 60 milyon, m ap pran 50 mil dola, paske se malere yo, si m bay chak 200 dola pa jou, m ka fè yo kraze yon peyi. M ap pran yon ti moso nan kòb la, m ap ba yo antre yo pou m fè yo batay antre yo. Lè yo batay antre yo, yo p ap janm ka ret tèt ansanm. Lè sa, m ap alèz nan sa m ap vòlè a. E konsa bagay la ye. E konsa l ye. M pa vin kanpe la a pou m vin pale n Sent Trinite, pou m ouvè Bib mwen, m ap pale, pale, pale de Bondye, pale de Bondye, pale de Bondye, pale de Bondye, pale de Bondye. E pa sa l ye non sèlman. Fòk kòmsi reyalite Sent Trinite a, li antre anndan lavi w. Pou w konnen ke malere a malerèz bò kote w la, si nou gon pwoblèm, se antann pou antann nou. Si m gon pwoblèm avèk Pè Dèlva, se antann pou m antann mwen avè l, paske nou ka pa konprann yon bagay yon jan, menm jan. Si m gon pwoblèm avèk timoun k ap chante yo, si pou m joure yo, m ap joure yo, lè m fin joure yo, m ap lapriye ansanm avèk, m di, ann kontinye avanse. Se antann pou n antann nou. Toutan nou divize antre nou kòm malere, se menm bagay sa k ap rive. Nèg ap vòlè 60 milyon dola, l ap pran yon grenn nan mitan nou, li bay 50 dola, 100 dola, epi menm kote w santi w bon tou. Ou konnen lè malere pa konn lajan, nenpòt sa yo ba li kè l kontan. Dayè nèg la tou fè plan l. Bon m ap vòlè 200 milyon. Nan 200 milyon m ap sèvi avèk 1 milyon sèlman pou m divize malere. Epi tout bagay mache wi. Kale je nou. Ouvè je nou. Lavi nou pa ka kontinye konsa. Legliz li la pou l aprann ede nou wè sètèn reyalite. Frè m ak sè m yo, di dyab bonjou l ap manje w. Pa di l bonjou l ap manje w. Wè nan sitiyasyon w ye a, ou ka mouri nan mizè. Dlo ka pote w ale nenpòt ki lè. Men sa k ta pi tris la, Se si w mouri nan mizè a, si dlo pote w ale epi w mouri avèk sa w gen sou kè w la. Fò w pale, fò w aji. E o non de la Sent Trinite, ou gen dwa fè sa, frè m ak sè m yo. Mourir de vieillesse, li pa vle di anyen lòske w pa mouri pou yon koz. Fòk kòmsi toujou gen yon bagay w ap defann. Jodi a, kisa w ap defann nan lavi w? Kisa w ap defann nan lavi w? Sèten nèg ki annik vini, yo chèf, yo prezidan, yo premye minis, yo minis, epi yo ranmase tout sa ki genyen nan peyi Dayiti, yo vwayaje lòt bò, y al rete avèk rès fanmi yo, yo gen kòb de jenerasyon an jenerasyon, epi kisa li ankò? Ou menm ki se pitit peyi a, k ap viv nan peyi a, w ap dòmi sou do kay, paske gen lapli. Sa fè 2 zan, mwa de jen an fè 2 zan si m pa twonpe m, depi kòmsi moun yo kite kay yo Matisan, moun yo kite kay yo nan zòn Fontamara, pa janm genyen yon otorite leta ki fè yon diskou pou mansyone sa. Pa janm gen yon moun non ki fè yon diskou pou di bon, moun ki te tèl kote yo, men tèl bagay nou pral fè kon. Pa janm di anyen. Se kòmsi tou va byen. Jan labou ye nan zòn senkyèm avni an nòmal. Jan pou achte yon lam veritab nan mache katriyèm avni an, fò ou lave lam nan ba ou sot nan labou, li nòmal. Li nòmal kòmsi pou dòmi sou do kay lè lapli tonbe. Li nòmal kòmsi pou ke si ou pa rale yon manchèt pou defann tèt ou kont kidnaping, li nòmal pou yo kidnape w. Li nòmal. Mezanmi ann reflechi byen non. Maten nan fèt Sent Trinite sa l dwe yon tan de refleksyon pou nou tout. Zafè w si w rayi m, zafè m si m rayi w. Paske se malere nou ye lè nou youn rayi lòt, se nèg ki gran nèg la nou bay posiblite. Ann reflechi frè m ak sè m pou n konnen ke yon nèg ki se minis travo piblik fò n ta al chèche konnen pou n konnen konbyen kòb li touche. Konbyen pèdiyèm li genyen? Konbyen kòb li gen pou l manje pa jou? Konbyen kòb li gen pou l peye kat telefòn? Nan konbyen kay leta l rete? Pou w ta konnen konbyen kòb moun sa ap touche san l pa fè anyen. Alò ke menm le minimum de prévention moun nan pa ka met nan tèt li. Dayè yo di, prévenir c'est guérir. Pou w administre byen frè m ak sè m yo, se prevwa pou aprann prevwa. Alò tout moun pa t konnen lapli te pral tonbe? Tout moun pa konnen ke tout rigòl yo bouche? Tout moun pa konnen ke depi dlo desann Fontamara, dayè, gwo ekip tè ki nan bò wout la, tout dlo monte, li kouvri lòt bò nèt, tout moun pa t konn sa? Kisa ki te fèt pou sa? Anyen pa t fèt, kounye la, kòb bezwen devloke, debloke, nèg ap pale nan radyo, nèg ap pale nan televizyon, sesi la, se lòt bò, tout nèg di, bon, ba yo demare, pral gen afè. Youn nan pi gwo kòb ki vòlè nan peyi a, frè m ak sè m yo, lòske gouvènman Lamothe a fèt monte, se yon pwoblèm siklòn ki te genyen wi. Yo deklare eta dijans, menm kote yo deklare eta dijans la, gen de dekesman ke yo kapab fè san ke yo pa bezwen pase pa palman. Yo gaspiye yon kantite kòb. A 60 milyon dola sa yo, moun te ka fè yon stad. Nan katye, wè si yo te mete, si gen anviwon 10 katye ki pa bon ditou nan peyi an, pa t janm te gen yon pwojè non nan yon katye. Pa t janm te, pa gen okenn enfrastrikti leta anndan Vilaj de Dye non. Pa gen youn non. A tout sa ou tande nèg ap vòlè yo, kisa yo fè? Yo nik bay kèk malere nan site a, oubyen nan zòn, yo ba yo kèk zam. Lè w gen yon zam nan men w santi w pwisan, santi w fò, epi w ka tire anlè, ou ka tire sou malere pa yo. Ou konnen w pwisan, epi w konnen ke w gen yon patwon, ou gen yon bèl bòs. Men apa pa gen anyen non ki te fèt. Pa gen yon grenn lekòl, pa gen okenn estrikti espòtiv, sa vle di kote kòmsi, menm si yo te fè yon ti ring, yo aprann timoun yo bòks, pou yo te kapab evakye.